zanmi Dany Info 9 yo, YouTube. Jodi a se yon reyèl plezi pou nou, nou menm k ap milite nan ALIER, Alyans Etidyan pou yon Lòt Sosyete, e INISAN, Inisyativ Sitwayen pou Antant Nasyonal, pou nou bay pwennvi pa nou pa rapò avèk dekrè prezidansyèl ki pibliye 21 me 2020 an. Kote ke andedan dekrè sa a, nou dedwi ke gen 4 gwo misyon ladan l. Premye misyon nou pale ladan l se divèsyon, kote ke atravè yon ansanm de atik, pami atik 2, atik 6, e tan dot, e pouvwa a vle konsève sitiyasyon an li menm pou li menm li kapab avanse ansanm avèk plan politik li genyen an. E lè nou ap pale, yon dezyèm pwen ki se entimidasyon, kote ke pouvwa a li menm, alèd de dekrè sa a, li gen posiblite pou l anpeche sa yo rele yon demach popilè, li anpeche ke pou sitwayen an li menm, li pa kapab manifeste mekontantman ni, oudimwens fason ke kovid 19 ap jere. E twazyèm pwen, se yon eksklizyon, kote ke dekrè sa a jistifye veritableman divizyon oswa eksklizyon ki genyen antre le monde rural et le monde urbain, kote ke gen de mond vrèman ki egziste ann Ayiti, kote dekrè sa a li menm li plis aplikab pou moun k ap viv lavil yo ke moun andeyò yo menm yo pa ka aplike l. E katriyèm pwen an ke nou wè nan dekrè sa a, se yon dekrè ki la pou l pwodui konfli, se yon sous de konfli antre, e lè nou gade, lè n ap analize atik 4 la ki pale de relasyon ant kondiktè.